Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou la ankò avèk yon lòt epizòd pou ou, avèk yon lòt vizyon. Mèsi paske ou deja branche. Ou menm k ap gade nou, sitou pou moun k ap viv ann Ayiti yo, mwen vle poze w yon kesyon. Ki mizik ou panse k ap fè plis hit ann Ayiti? Ki mizik k ap mache plis nan kilti ayisyèn nan jodi a? Pou mwen, m ka di w se rap, paske m ap gade de lwen. Sa k fè m di m ap gade de lwen, se paske mwen ap viv entènasyonal, mwen p ap viv ann Ayiti. Epi mwen wè kijan jenès ayisyen an reponn avèk mizik ki ap soti ann Ayiti jodi a. Bon, anpil moun ann Ayiti tou pa edike de rap, kisa ki rap, kote l soti e kote l prale. Paske mwen te ann Ayiti, mwen t ap fè yon konvèsasyon avèk yon kouzen m, epi li di konsa ke yon trapper avèk yon rapper pa menm bagay la, ki vrèman etonan, paske yon trapper se jis yon rapè li ye, pa gen yon kesyon de yon tèm mizik ki siye ki rele trap music. Trap music se jis rap, but li vin modènize nan yon fason jounen jodi an. Epi anpil moun tou panse ke trap music se yon bagay de nouvo ki fèk vini nan moman la yo, petèt 2015 yo a nos jours. Oswa anpil moun panse li soti nan Dexter, oswa li soti nan Migos. No, moun sa yo jis te man jwe yon sèl ti pati nan mizik ki rele nan kalite trap music lan. Yo fèk kòmanse evolye nan sistèm sa. An nou antre pi fon de rap mizik, apre sa n ap vini nan tout rès bagay yo. Kisa ki rap? Kote rap soti? Rap se te yon mizik ki te kreye yon jou an 11 out 1973. Li te kreye pa yon DJ ki rele DJ Kool. DJ Kool t ap fè yon fèt nan Bronx, New York, nan yon apatman. Epi li di konsa li t ap analize kijan moun ki konn vin nan fèt li yo, kijan yo reponn avèk kalite de mizik li jwe. E konsa tou l kòmanse ap fè diferan mix, epi moun kòmanse ap adopte avèk mix li fè yo. E byento se mizik sa a sèlman moun yo te vle tande. E se konsa rap vin kreye jou sa a. E tout nan tout New York la avèk tout lòt state ki te alantou an, se sèl kalite mizik sa yo te jwe. Sa vle di rap te fèt nan yon fèt, rap te fèt pou te fè anbyans, pou te bay moun plezi. Apre sa, rap vin adopte avèk diferan kote, li vin adopte avèk diferan purpose, like, li vin defini yon lòt bagay. Anpil moun, tankou moun politik, moun ki t ap sibi de bagay enjistis, yo itilize rap pou yo pale. Kisa rap ye? Lè yon moun, rap te fèt san, rap te fèt se jis avèk beat, ou konprann? Pa t gen bagay pale sou beat lan, pa t gen anyen, se jis beat avèk scratch DJ lan. Apre sa, moun kòmanse mete vwa yo sou beat lan, epi yo kòmanse rape de seri de bagay ki t ap pase nan kominote an. Moun kòmanse rape kijan yo fete, kijan yo pran plezi yo. Epi konsa tou, rap vin kreye, li vin kreye pa East Coast, ki se East Coast lan, se lès, ki se New York, New Jersey, avèk tout lòt state alantou. Kounye a la, apre sa, lòt state yo, tankou zòn Kalifòni, avèk tout lòt state alantou Kalifòni, yo vin adopte l, ki se West. Konsa, moun New York kòmanse wè stil moun Kalifòni diferan. Epi moun sa yo vin nan anpil beef antre lòt. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske moun Kalifòni, yo fè bagay lan diferan. Yo pran rap lan, yo lage l nan lari an, yo fè l an tòg, yo fè l tout bagay. Epi yo fè l an bagay dròg, diferan kalite machin, diferan abiman, Jheri curls. Kounye a li te vin vrèman diferan avèk sa yo te konn ap fè nan East Coast lan. Kounye a la, Tupac, si nou sonje beef Tupac avèk Biggie an, se sa k te vin plis, se sa k te vin plis bay atansyon avèk beef East Coast, West Coast lan, kote yo divize jeyografi a an de, East Coast, West Coast. Apre sa, nan sid lan, ke rap pa t janm rive nan sid lan ditou. Se jis apre Atlanta, Florida, avèk kèk lòt state alantou a, tankou Louisiana, yo vin pran rap mizik lan e yo vin fè l totalman diferan avèk ni East Coast ni West Coast. Si nou sonje byen, Andre 3000, m sonje nan yon kote li te ye New York, li te vin jwe yon kote New York, epi l di, yo, m gon bagay pou m di. Epi li just kanpe, epi l di, kounye a la m gen atansyon nou, m vle nou tande ke Sid lan gon bagay pou l di nan mizik. E konsa tou, depi lè sa, Sid lan pran mizik pou li e li pa janm remèt li. Paske si w gade nan rap kounye a la, se Atlanta k ap mennen. Tankou tout state lan Georgia, tout atis ou konnen, majorite atis ameriken kounye a, se la yo soti depi ane 2000 yo pou jiska nos jours, se state sa yo ki bay plis rapè e rapè ki plis cho, tankou Migos avèk tout lòt gwoup. Ok, an nou fon antre dan trap music. Ann nou pale avèk Dexter Haiti yo, paske mwen se Dexter ki jwenn majorite kredi an Ayiti pou bay trap music, e Dexter pa menm yon gwo atis isi, si w gade statistik li, si w gade sa l fè deja, li pa menm on 1% nan rap, nan trap music oswa rap music, jan w vle rele l lan. Kote trap music soti? Trap music soti, kreye, bon, pou m te ka di w, depi an ane 2000 yo pou jiska nos jours, se sèl trap music ki ap jwe kounya. Paske nou genyen TIP, nou genyen Young Jeezy, nou genyen Gucci Mane, nou genyen Lil Wayne, of course, se te King of Rap a l'époque, epi nou genyen ankò 50 Cent. Tout sa yo se trap music. Yo just vin diferan avèk trap music k ap fèt kounya la. Si w sonje album Young Jeezy an ki se Trap or Die, li, m kwè li te fè 3 album avèk sèl tit sa, Trap or Die, epi T.I. te gon lòt, T.I. te gon lòt album ki te pale de trap ankò. Se te T.I. yo te bay King of Trap a lepòk mizik sa yo. So, jounen jodi an, lè w pran Dexter, oswa w pran Migos, oswa w pran tout lòt moun yo, ou bay kredi sa yo. Kote w mete OG sa yo? Kote w mete orijinal moun ki te konn ap fè bagay sa yo? So, nan yon sans, anpil nan nou, nou just pale de mizik lan, nou just pale de kilti an, nou pa konnen sa n ap pale an. Tankou timoun ka, nèg k ap mete ti valiz al nan do epi koulè, mete koulè nan cheve. Nèg sa yo pa trapper, nèg sa yo se jis moun ki kreyatif, tankou moun ki ka pale de sa yo wè, tankou yo kopye yon stil, epi yo ka pale de li, yo kreyatif, yo gen talan, y al nan studio, yo fè l. Men lè w pale de trap, trap se te moun ki te viv de sa yo t ap pale an, moun ki te grandi nan kilti an, moun ki t ap pale. Trap music jodi an, se jis yon diferans avèk mizik nou te gen a lepòk 90 yo, 80, 90 yo, epi jodi an, li plis pale de dwòg, li plis pale de glorifye dwòg, li plis pale de fèt, li plis denigre fanm nwa, li plis tankou beef avèk lòt epi toujou nan lari an. Se sa ki trap music jodi an, wi. Lè w gade mizik nan 90s yo, yes, yo te toujou pale de dwòg, yo te pale de kijan dwòg ap kraze kilti an, kijan dwòg ap kraze kominote moun nwa, men jodi an se dwòg sa nou pran, nou glorifye dwòg lan, ke nou se gangster, ke nou pa pè pou nou tire yon lòt, ke nou pa bagay. Epi timoun blan yo renmen mizik sa yo. Lè n ap denigre lòt nan mizik sa yo, se sa timoun blan yo renmen. Se sa J. Cole te di yo nan yon mizik. E se sa k fè J. Cole fè yon diferans nan rap jodi an, paske stil li, li vini epi l di w met tèl bagay, tèl bagay. So, lè n ap pran mizik sa yo, epi nou just, m just santi ke fason nou glorifye mizik lan, epi nou pa menm konn kote l soti, epi nou pa menm wè volonte mizik lan, epi dèfwa nou pale sou sijè nou pa konprann. So, m te vini pou m te pale sou sa, epi pou m te moutre Dexter yo tou ki pa konn kote mizik sa soti, kote l prale, pou di yo se pa Dexter ki te kòmanse trap an Ayiti, depi ou mete yon ti pantalon sere, depi ou mete koulè sou cheve w, oswa w mete ti valiz lan, w ap fè Dexter. But Dexter jis jwe yon ti kal pati nan sa k ap fèt lan. Mwen di w mèsi dèske w t ap branche avèk nou. Yon lòt vizyon, Petcam Studio. Pa bliye subscribe epi like avèk chanèl lan. Mèsi bokou.